Hello mes amours, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa wap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou pataje ti videyo nou. E ou menm si ke ou poko abone, mwen envite ou abone pou ou kapab antre nan fanmi an, nap trè kontan genyen w, ok. Jan ke nou deja wè tit videyo an, mwen pral itilize bwòs lisaz makeup yo. Oh my gosh! Lòske mwen te resevwa bwòs lisaz makeup yo, oh mes chéries, mwen te overjoy, kòman m te kapab di sa? M te tèlman kontan, m te twò, twò, twò kontan. Epi, lè m ouvè bwat la, mwen wè ke li voye penso pou mwen. Epi, ban m eksplike nou, mwen te gentan kòmande penso, san ke m pa, jou sit la ouvè a, m gentan kòmande penso mwen. Epi, se pandan l poste sou Instagram, epi l ap di sa ankò. Epi m di, oh, m gentan kòmande pa m. Li di, oh non, m gentan voye pou ou tou sa. Epi, ya, nou pale, nou jis kòmsi l ap kenbe kòb la pou yon lòt bagay, paske nou konnen m gen giveaway tou m ap fè pou avèk linèt li yo. Donk, m panse ke l ap plis kenbe kòb sa pou sa. Epi nou gentan pale pou sa. Donk, lè m te resevwa packaging nan, li voye, kòman bagay sa yo rele? Bwòch? Bwòch? Bwòch, m pa konnen. Li voye bwòch pou mwen, li voye yon linèt zuzu frame pou mwen. Epi li voye tou penso a. Oh my gosh, mwen vrèman renmen packaging nan. Epi, si w ap gade la, w ap wè logo Lisaz Makeup la ekri. Epi, yo tache la konsa, ou ouvè yo. Ya, sa se penso yo. Yo pa nan plastik ankò, paske mwen te gade videyo li a, li te di ke ou sipoze lave penso yo lòske yo vini. Men mwen menm, m pa lave yo paske li fè frèt, m panse ke yo pral pran tan pou yo sèch. Men mwen itilize yon wipes pou m kapab netwaye yo. Kòmsi yon wipes ki netwayan penso menm, ou kapab itilize pou ou menm ou netwaye yo. Donk, se yo menm m ap itilize. Yo vini de 10 penso. Ok, m kwè li te fè yon videyo, li te di kòman pou itilize, epi yo nimewote tou. Mwen pral montre nou. M ap pran yonn. Yo tèlman cute. Ou gentan wè se bagay zuzu. Ya, yo tèlman cute. Epi la ankò, n ap gade nou wè logo li a sou li. Epi sa se penso nimewo 1 an tou, jan n ap gade a la. Epi yo soft, oh my gosh. Ti penso yo tèlman cute, m pa wè mwen menm ki ta sal yo nan bagay makiyaj. Men se sa, ok, jan m di nou an, yo nimewote, epi li te fè yon videyo pou te kapab konnen kòman ou menm ou kapab itilize penso li yo. Donk se konsa, m pral gade videyo li te fè a, epi mwen menm mwen ap makiye tou. Epi n ap makiye ansanm avèk mwen. M ap fè yon ti makeup ki tou senp, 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 ok? Si ou menm ou enterese pou ou kapab wè sa, rete branche gade swit videyo a. M ap itilize primer mwen. Ok, mes chéries, mwen fin itilize primer nan vizaj mwen. M pral fè sousi mwen epi m ap retounen. Ok, mes chéries, m fin gade kòman li di pou kapab itilize penso yo. Epi mwen fin fè sousi mwen yo. Nou konnen sa se struggle mwen. Mwen toujou kòmsi pa vrèman ka fè sousi mwen yo sanble. Ya, ok, donk, ya. Kounya, n ap kòmanse. Mwen kwè ke li di nan videyo li an pou ou kapab itilize, pou ou kapab fè couleur de transition, se avèk penso nimewo 6, ou kapab fè blending avèk couleur de transition. Donk, pou m kapab fè sa, m ap itilize koulè sa. M ap itilize yon palèt de BH Cosmetics jodi a. Sèl li menm m ap itilize pou m fè makiyaj mwen, ok? Epi, pou couleur de transition, m ap itilize ti koulè sa, ok? Sou do zye mwen. M pral itilize ti koulè sa. Mwen kwè m ap pran penso nimewo, kiyès m sot pran la? M sot pran nimewo 6. M ap pran nimewo 7, ok? Penso nimewo 7. Li di ou kapab toujou fè 7 e 8 toujou. Ou kapab fè do zye ou yo. Donk, m ap pran nimewo 7 pou m kapab itilize sa. Li gen yon ti ang pwenti, ok? Epi, pou m kapab itilize yon ti kras sou do zye mwen yo. Ok, jan m te di nou an, m ap fè yon ti makiyaj ki senp, senp, senp. Donk, m p ap itilize twòp lòt bagay ankò. M panse sa deja sifi. Pou kounya la, m pral pase fon de ten nan vizaj mwen. Ok, pou m pase fon de ten, jodi an m ap itilize yon fon de ten de Fit Me Maybelline ki nan nimewo 360. Sa se yonn nan fon de ten tou prefere mwen. Dènyèman li te fini, m pa t itilize li. Donk, ya, jodi an m ap itilize li. Epi se yonn ki bon tou pou po ki sèch a po ki nòmal. Ok, mwen kwè ke li di pou penso fon de ten an, se penso nimewo 4. Ban m gade pou m kapab byen verifye. Yep, pou fon de ten, m mete, li itilize penso nimewo 4. Ok, m ap itilize li. Ok. Perfect. Ok. Kounya la, li di penso nimewo 2 avèk nimewo 3, mwen kwè ke ou itilize li pou kapab fè contouring, pou kapab fè jou yo. Ou konnen m pa konn non bagay yo twò byen. Mwen kwè ke m ap itilize penso nimewo 3 pou mwen menm pou m kapab fè, paske wi, li di li an ang, ou kapab fè contouring ou yo avèk jou yo anba yo. Donk, m ap itilize li pou m kapab fè, m pa konn si se sa k rele contouring nan concealer, m pa konnen, ok? Donk, m ap itilize li pou m kapab fè sa anba zye mwen. L ap vin korije m. M ap tann li sa, paske m pa konprann sa ditou. Epi se pandan m ap fè videyo a, m wè m pa t twò konprann. Ok. Ya, donk, pou m kapab fè sa. Ok. Mwen fin fè sa, kounye a la, li di pou ou kapab pase poud. Poud m ap itilize jodi an, m ap itilize yon poud ki rele Zouri. Ok, poud sa, m ap itilize, li di pou li menm, li itilize penso nimewo 1 pou l kapab pase poud konpak anba, nan vizaj li. Donk, m ap itilize penso nimewo 1 pou m kapab pase poud mwen. Ok, m panse m prèske fè tout sa mwen menm mwen gen pou m fè. Nou konnen m pa kòmsi ap makiye twòp. M te di nou se yon ti makeup tou senp senp m ap fè. Epi gen plizyè lòt penso toujou, donk m pa itilize. Mwen sèlman itilize 5 epi gen 5 tou ki rete tou pwòp. Ok, paske se yon ti makeup ki tou senp m ap fè. Epi m ap pase yon ti maskara. Jodi an m pap mete gwo plim zye, jan m te di nou an, m ap kenbe ti makeup mwen trè senp. Epi pou m kapab set up tout bagay, m ap fè yon ti kite maskara a yon ti jan sèch. Pou m kapab set up tout bagay, m ap itilize yon rose water ke mwen itilize tou nan vizaj mwen. Mwen itilize l kòm yon toner. Defwa lòske mwen fin lave vizaj mwen tou, mwen fin pase yon ti lwil nan vizaj mwen, swa lwil zanmann ou di mwens lwil kokoye. Mwen sèlman flite yon ti sa tou nan vizaj mwen epi mwen ok. Mwen itilize l tou pou m kapab set up makiyaj mwen yo. Defwa si m pa itilize yon set up spray. Mwen wè Lisa itilize l anpil. Mwen te toujou renmen itilize rose water nan vizaj mwen. Men m pa t konnen pou m te itilize li pou m te kapab set up makiyaj mwen. Donk, lòske mwen wè l fè sa, mwen vrèman kontan. Epi, mwen adopte li tou. Li vrèman, m renmen l paske li kite vizaj ou kòmsi fre. Ok, donk m ap itilize rose water sa. Mwen kwè mwen achte li nan Walmart. Li òganik epi se vrèman bon. Ok. Epi ti rose water sa tou mes chéries, defwa si m ap soti tou mwen gen yon kwafi, m pa vle al met dlo nan cheve mwen, mwen annik flite yon ti kras tou nan cheve a konsa. Ok, epi ya, se konsa, m ap pase yon ti gloss nan bouch mwen, kote gloss mwen, mwen pa wè gloss mwen, m pral chèche gloss mwen, m ap vini. Ok, m sot chèche gloss la, m ap itilize yon gloss de LA Colors. Se yon ti gloss m renmen anpil, m mete l prèske chak jou. Ok ma chérie, se konsa ti makeup mwen li menm li fini jodi an, trè senp, trè senp. Epi, m te gen cheve mwen yo, m ap sèlman mete ti zanno pou m kapab plis leve vizaj la. Nou konnen mwen renmen bouk dorèy, yeah, I know. Men dèfwa m pa mete yo tou, se pa tout tan. Malgre mwen renmen l, men se pa tout tan kòmsi mwen mete. M konn deside dèyè a, arèt la tonbe. M konn deside m pa mete bouk dorèy, ok? Epi se konsa tou, cheve m lage depi yè, mwen pral lave yo, se petèt ka jodi an si m gen tan, ou di mwens demen si Dye ve. Epi, ya! Ok, se konsa look la li menm, li fini. Mèsi a ou menm ki te pran ti tan pou te kapab gade videyo a, e pa bliye ou menm si ke ou poko abone, nou envite ou abone pou ou kapab fè pati de fanmi an, epi pa bliye kite yon ti like pou mwen, yon ti kòmantè tou, nou konnen m toujou renmen li nou, epi n ap rejwenn ou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye!